Tina Turner ki gen non nesans li Anna Mae Bullock, fèt nan dat 26 novanm 1939 nan Nòt Bouch Tennessee, nan peyi Etazini. Se te yon chantèz, otè, ak entèprèt ki gen orijin amerikèn men ki te natiralize swis. Li te pote anpil kontribisyon ki te gen gwo valè li nan ritm mizik rock ki fè yo ba li non La Reine nan rock'n'roll. Anplis de ritm mizik rock, li te tou distenge tèt li nan R&B, soul, dans ak pop. Turner te kòmanse karyè li ak Ike Turner's Kings of Rhythm nan lane 1957. Answit, kolaborasyon Ike ak Tina Turner. Avan kolaborasyon sa te kraze nan ane 1976, li te fè yon gwo siksè ak tit tankou River Deep, Mountain High oswa Proud Mary ki te genyen yon Grammy Award. Nan lane 1980 yo, Tina Turner te fè youn nan pi gwo reyaparisyon nan listwa mizik la. Albòm milti-platinòm li Private Dancer 1984 ki te genyen ladan l mizik What's Love Got to Do With It, ki te genyen prim Grammy pou anrejistreman pou ane a, e li te vin premye e sèlman nimewo 1 li sou Billboard Hot 100. Nan 44 lane, li te pi ansyen atis solo fi ki reyalize pèfòmans sa. Siksè li te kontinye ak lòt tit tankou We Don't Need Another Hero nan ane 1985, The Best nan ane 1989 oswa Golden Eye nan ane 1995. Jou ki te 24 me 2023 nan Küsnacht nan peyi Laswis, Tina mouri. Anpil gwo pèsonalite nan mond lan retire chapo pou salye depa gwo kokennchenn atis sila. Pami yo, ansyen prezidan Barack Obama ak aktyèl prezidan ameriken an, Joe Biden. Le Tambour ofri kondoleyans li ak fanmi Tina.